Bonjour. Bonjour. M wè kè w kontan wi. M renmen sa. Wi, m santi m byen. Nou fè bèl pwogrè ansanm semèn sa yo. Felisitasyon. Wi, tout sa se gras a ou. Si m pa t gen w kòm sikològ, lè konsa m t ap gentan mwen gade dènyèman m te vin la, moral mwen te ba. Kounye a la gade kòman m ye. Mèsi anpil! Enben se rezon sa ki fè m vin la jodi a. Pale avè m non. Bon, tèlman m santi m byen, m tèlman santi m, gade, anfòm, m deside demenaje. Chanje anviwònman pou m ka kòmanse yon nouvèl vi. E se gras a ou ki fè m ka fè tout bagay sa yo jodi a. W ap demenaje? Wi! M geri! M pa gen depresyon ankò. Sa vle di w p ap vin nan seyans terapi yo ankò? Non! Se sa m pase di w la, e machin nan ap ret tann mwen deyò a, m prese. W ap fin kraze biznis mwen la, Davius! Dènye jou sa yo, konbyen fwa w vin la epi w wè pasyan ret deyò a ap tann pou yo antre? Sa fè lontan wi. Wi sa fè lontan. Paske se ou k rete kòm dènye kliyan m. Epi kounye a w ap di m ou geri, ou pa fè depresyon ankò, w ap demenaje. Fout met pou w la! Ok, kounye a pale m de kijan w s on desepsyon pou fanmi w. M ap koute w. Ou pa tande m pale avan? Lè m te gen dizan, m te pwomèt papa m m t ap yon medsen. Men jan peyi a ye a, li pa ofri nou anyen, m pa rive vin medsen an.